M ba l ou. Chita, chita. Ou konn sa k fè m ap aksepte avèk kòb la? Paske de nesesite. Apre de jodi, fè kwa? Pa rantre avèk kòb nan kay la ankò, tande. Men ok cheri, dakò, pa gen pwoblèm. Depi pa mwen ba w kòb, m pa sipoze wè kòb nan men w. Dakò, degaje w jwenn 1000 peso a pou met sou li, pou nou bay fi a kòb la. Men ok. Dakò cheri. Medam, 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 medam. Woy, sa se sa gen la? Medam, edem, edem, silvouplè, edem. Bonè sou kò a, ban m retire vye bonè sa nan tèt mwen k fè m tankou yon granmoun nan. Genlè paske l wè m tankou yon granmoun ki fè l pa li pa ban m valè isi an la. Bon m pral mete m pral kòmanse mete demwazèl mwen sou mwen. Met ti granmoun nan de kote cheri. Chérie! Mon amour! Sa w gen la cheri, ou etone konsa? Talè, talè, talè. Mari pa m nan? Sa k pase w? Ou gon pwoblèm? Oh! Pwoblèm cheri? M pa konprann ou. Ou vin la. Ou pa gentan wè gon chanjman? Jodi a e fèt ou paske m wè w ap koule sèl vè sou a. Jodi a e fèt ou? Bagay ou pa ta janm panse cheri. Priyè a moute, gras la desann. Silvouplè fè m kado 500 pèso silvouplè pou m ka gentan chape poul mwen. Oh sak pase w la demwazèl sak pase w menm? Talè kòman pou bay fi a 500 peso a te gen randevou avèk fi a devan legliz ou ye la pou bay 500 peso fi a tou sal li tou lèd. Ou pa ka kouri jije l konsa ou pa konn sa l gen kite m poze l kesyon pou m ka konn sa l gen sak pase menm ou bezwen 500 peso pou fè kisa? On nèg m genyen ou menm kap plede bat mwen maten midi e swa maten midi e swa lap plede bat mwen kounya la jodia la m fon dènye dyèl ansanm avèl la men sa fèm mande w 500 pèso a pou m ka gentan ale. Men ni ou pa menm konn sal gen menm epi ou gentan ap pale konsa banm di w ti cheri m nan m pa gen 500 goud la nan menm la m pa konn si wap ka al lakay la pou w al pran l paske m pa mache avèk kòb sou mwen e ni demwazèl la tou pa mache avèk kòb sou li. Menm si m te mache avèk kòb sou mwen lè fini ki bò lakay ou pral mennen tifi a ou konnen l? On jèn fi ou ye tou gade ou menm ansanm avèl nou tou le 3 nou se jèn fi sa te ka rive w tou. Èske ou konn ki pwoblèm tifi a gen? Ou konn pwoblèm li? A pa l esplike l? Nan ki lang pou l di w li? Nan ki lang pou l esplike w pwoblèm li gen la? Sa k pou di w si e pa avèk yon nèg mari l kenbe l pitit? Se Sendomeng yo di w. Woy demwazèl e pa di sa, pa di sa, e pa sa. Ou pa konn demwazèl la men l gentan esplike w ou te ka ladan l tou. Sa m bezwen konn nan demwazèl, sa m bezwen konn nan Ok dja. Sa m pral konn nan li la. Dja mwen m pral ba l 500 peso. Mwen ap ba l 500 peso nan kòkò. Degaje w mwen m pa avè w cheri m pa avè w. Ok pa gen pwoblèm. Ann ale ti cheri. Jezi papa nan kisa m pran la? Kòman priyè a moute gras la desann nan? Edem bwè, edem bwè, M pap bwè, m pa konn kote w soti, m pa konn kote w soti avè l, m pap bwè. M pa konn kote w soti avè l, m pa M pa konn kote w soti avè l. Edem bwè bebe, edem bwè, edem bwè. Bon. Waw. Mwen chita cheri, mwen chita m pale avè w. M pa konprann si se mari pa m nan swadizan m te gen isi an non, e li menm ki konsa? Pa prese etone bebe, pa prese etone. Siéntate. Bebe, mwen etone cheri. Fò m etone, pou jan m wè w vin la, pil sèlvè sou, epi m tande lavi w pral chanje, esplike m. Pandan semèn nan, yo pral rele m Don Luckson nan zòn nan. Nan kisa w ye ki fè yo pral rele w Don Luckson? Ou se yon bouda chire nan zòn nan kounya pou moun nan zòn nan pral rele w Don Luckson? Bebe, m pèdi yon travay la cheri. Ou wè travay sa? Ki pral retire nou nan ti kay sa nou ye la. Epi tou, ou wè jan w bèl la? Ou wè jan w bèl? Mwen mete w pi bèl ke sa. Tant mieux. Ki sòt de travay travay sa ye la? M ap gentan di w cheri. M ap gentan di w. Ah bon. Paske lavi m pral chanje la. Félicitations. Ou wè cheri? Bizou bebe. Tout bagay pral chanje cheri, pa byen enkyete w. Pa enkyete w bebe. Epi jwenn travay la tout bagay ap mache byen. Tande cheri. Ou wè pa nan desen la? Se bò sa k ap rele m la. Tande, bò sa k ap rele m la. Alo? Ah, 10 000 goud. Monchè, ban m 75 pito. Mwen chita. Ki bò pou chita? Fò chanje tanperaman w, li p ap bon pou ou. Ou mèt chita. Li p ap bon pou ou, m di w. Demwazèl, ou mèt vin benyen wi cheri m nan vin chanje w. Ok. Sa k konprann ou menm, sa k ap pase w la? Yon dyab li te ye pou l te manje w. Li p ap janm ka, li p ap janm ka dyab. Si m te konnen w feminen ou t ap fè m pa t ap janm vin lakay ou. Ou se yon moun ou panse lèd. Sa vle di si w te nan lari konsa tou m t ap resevwa w. Si se te li m ki te ansanm avè l, m pa panse l t ap janm, m pa panse jan ou reyaji la li pa t ap janm reyaji konsa. M pa renmen sa w fè a menm non, m pa renmen l. Ok ba l yon ti chans silvouplè. Sa n gen la medam? Nou fè m timid wi, m manke yon bagay? Non, pa gen anyen non cheri, vin chita baby m nan, vini. Men mizè nèg mwen ap pase nan Sendomeng mesye. Pase menm. Apa nou baz men. Ap fèt menm baz. Nèg la menn. Nèg la menn frè. Apa nou baz ou konnen nou la. Gade. Men ak ou pase la menm. Oh bon se pa mwen k tcheke w ou pap tcheke m. M oblije pase. Epi nou di menn. Ou se gade mizè map pase nan Sendomeng. Ki mizè map pase menm? Kouman ki mizè wap pase a? Chak m vin la mèt la m jwenn wap fè yon travay wap pase mizè ap pede lave, lave veso, lave rad. A pa mizè pou ou toujou mèt la? Hein? Ou panse mizè li ye baz? A map lave rad mwen, pou nan sa se mizè li ye nan rad mwen map lave a? Jilo, konbyen fwa m ap pale avè w pou m di w ke jan de vi sa w ap mennen an pa vi w ye mèt la. Lè m t ap gade w talè, e pa t anyen dwòl non. Sof ke m wè w tèlman vin bèl anfen. M panse pa t ou menm m te jwenn talè nan. Eskize m, w ti blag m ap fè avè w. An pasan, sa vle di pou nèg la gen bèl grenn fanm sa nan men l. Pou nan eta m te wè w talè pou l mete w nan eta sa tèlman l ap maltrete w. Men ou konnen, gason Sendomeng gen konsa yo ye. Wè monchè, gason Sendomeng se mwen se yo tou. E dayè, imajine w, wè kòman l te byen bèl la ankò. Wi, li pa mal. Kòman l pa mal la? Li pa mal Medou. E bagay ipokrizi sa m rayi ansanm avè w la wi. Di l li bèl ou fini. Sa e ebyen sa pou m di l la ke ou bèl tande bebe. Wi. Mèsi. Ou gentan vrèman bèl la wi, tèt chaje. An pasan mete w alèz wa eskize m pou jan nou te pale a m pa t konn si w te bèl tifi konsa non. Ou pa te gen konsyans. Bon m di w non, e diven m t ap bwè wi, m pa t retire pou ou paske e pa tout moun ki bwè diven. Non, m pa bwè diven. M gen ji natirèl, pa ta bon pou ou? Wi. Ok, m va chèche ji an pou ou. Menm fanm sa, ou fè m kouri vin la, sa w genyen menm? Sista pitit, m rele w la e pou m ka touye w m rele w la anba sezisman wi. Pou mwen mesye te nan lari, lè mesye antre mesye vin a sèl fès. M kanpe m ap gade ti tèt mwen nan miwa pou m wè si m ta met yon lòt frechè sou mwen pitit paske m wè m twò kanni anndan kay la. O mouche se kwoke m, mouche se mete m chita sou li, mouche vin ap esplike m o m pral byen pase, o m pap menm moun nan ankò, o gon chanjman, lòt semèn nan yo pral rele m madan kisa sa, yo pral ba l on lòt non tankou on grandon nan zòn nan. M di bon pitit, a kisa ou deja se on bouda chire ou pral bagay? Li di m wi, li jwenn on djòb. Epi m mande l ki djòb, li di m l ap gentan di m, epi pandan l rale m, li mete m chita sou li, l ap pale ansanm avè m, fè m kwè nan de seri de bagay, telefòn li sone, m tande l di m, sst, bòs la k rele l ale. Èske w kwè nan bagay sa pitit? Èske w wè m ka mete konfyans mwen nan misye ankò? Mwen mete w alèz wi cheri, mete w alèz eh. Dezole si w wè m te pale avè w konsa talè a se pa fòt mwen. M pa yon move moun. Men se jan w te vini an, ou konnen w yon ti jan sal, tèt ou yon ti jan lèd, ou konprann? Paske nan Sendomeng, medam yo pa vrèman bon moun, ou konprann? Se sa fè m te pale konsa. Eskize m. Pa gen pwoblèm non. Nan ton epizòd? Oubyen m nan lòt bagay? Non, eskize m ap mande Bon m di w non. Nou poko menm fè konesans menm epi nou gentan pwolonje konvèsasyon nou konsa. Medou. M se Erika. Mwen m se Dayou, konsa w ka rele m Dashlove. M pa sou pa bay non, ok. Bon m di w non. Pou afè kòb nou te vin chache la. Ou te di m nèg la pa rete twò lwen bò isi a. E m pa ta vle pou kote w soti, pou ta kwaze ansanm avè l pou l al fè w yon bagay ki pi mal ankò. He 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 Zen Jozi! Kounye a w kwè nèg sa? Mwen menm, mwen menm m pa fè nèg sa yo konfyans. Nèg sa Sendomeng wi pitit. Tèlman yo gen may. Kounye a lè w kwè nan sa l ap di a, pou l gen bòs. Kote l jwenn avèk bòs sa? Poutèt pou w te ka kwè li. Mwen menm m pa kwè nèg sa yo. Wè, ban m di w bagay. Wè nèg sa yo, se lè w wè bagay la nan men yo pou w kwè, tande. Ay nèg lan Sendomeng konsa. Mwen menm Sendomeng mwen menm cheri, kou m wè m kwè. Kou m wè m kwè madanm. E ou ka dòmi la ansanm avè nou. Ou ka dòmi la ansanm avè nou aswè a. Epi kote w ta prale a, kay pa w oubyen kay fanmi w oubyen kay yon zanmi w ta prale? Enben, e pa kay pa m non. Ou konnen mesye a ki vin avè m isi an, gon yon zanmi m te konèt. Kounye a la li te di m pou m te di m ta pral jwenn li. E sa fè m te mande w kòb la pou w te peye, pou m te ka peye machin. Men, lè fin ou di m konsa pou m dòmi. M pa rekonèt nou. Èske ou panse m ka aksepte tankou konsa pou m annik aksepte dòmi ansanm avè w? M konprann sa w di an wi, men depi sou fason ou ka wè m pa yon moun ki dwòl. Wi, m wè sa wi. Ben yon jèn ou ye parèy mwen, m te ka nan sitiyasyon tou konsa w te ka pran m met lakay ou. E sa fè m pa p refize w. Nenpòt sa w bezwen pandan w la, ou ka adrese m oubyen adrese Dayou. Dayou, sa w Pa gen pwoblèm non cheri, ou mèt alèz. Dayè nou ye nou de fi ak la, ou menm ou vin la, ou fè twa. N ap alèz. Ap bay ti blag non, p ap gen pwoblèm. Olye w al sòti nan lari a, dayè w vin byen bèl. Gen yon nèg, yon sèl ti jou a, ou gentan byen bèl la. Talè nèg lan, nèg wè la, li gentan panse, li gentan panse kèk lòt nèg ou te sove, w al jwenn kounye a w byen bèl. Sa w tande a la pitit, dènye pran l pran la, l ap touye w nèt wi, pa ret avè n. L ap fini avè n. Pa ret avè n. Ebyen kòm nou di m pa rete. M pa gen pwoblèm non, m ap rete m fè jou. W ap ret avè nou? Wi. Mèt alèz kò w, mèt ou fè kò w, fè kòmsi w te la. Mèt alèz kò w, cheri, bliye tout bagay, ou konprann? N ap alèz. Ebyen ok. Kòm kounye a nou gen Dayou, nou gen Medou, nou gen Erika, kounye a nou pral fè yon fè griyo. Ann pwofite kèk ti. A men, mwen m gen bagay ijan mwen pou m al regle, tande mwen m pa ka nan pèdi tan. Ooh, a men sista, ou pa ka ale konsa. Ou pa di m anyen, ou pa di m kisa pou m fè pandansetan ou konnen ou tout mwen pou ban m konsèy lè m bezwen konsèy. Ou pa di m kisa pou m fè non. Pou jan m wè w kòmanse kwè lan nèg sa, sa m pral di w? Swiv li pou w wè pou ti jou sa yo k ap vin lan. Antoulèka, m ale. Anben oke sista, n ap pale. Sa k pase menm Julio? A pa chak m pale w de fanm mèt la wap pede kouri byen lwen frè. Sa k pase menm? Piga w masisi non baz. Kote Nazwèl di m la menm? Kouman kote m jwenn nan pa? Piga m masisi menn. Non. E pa yon frekan w ye dòk menn. E pa frekan menn. Non monchè. Si m byen avè w dòk monchè konnen gen bagay ou pa ka di m monchè. Èske depi lè w konnen m depi lè nou byen, èske ou wè epòl mwen kase? Li pa epòl ou pa bezwen kase pou masisi non mèt la. Valè valè nèg m wè nan lari a byen kanpe, byen di, epi yo masisi ap bay nèg koupe yo nan bouda.